Alimentation de la parole de Dieu. M ap pataje yon vèsè avèk ou ki se Matye 16, le verset 23 et 24. Matye 16, le verset 23 et 24. Kote Jezi di, Men Jezi vire tèt li, li di Pyè konsa, Wete kò w sou mwen, Satan, w ap chache fè m tonbe. Lide w pa sou sa Bondye vle, men sou sa lèzòm ta vle. Apre sa, Jezi di disip li yo, Si yon moun vle mache dèyè m, se pou l bliye tèt li, se pou l chaje kwa l sou zepòl li epi swiv mwen. Si yon moun ta vle mache avè m, se pou l bliye tèt li, se pou l chaje kwa l epi swiv mwen. Pawòl lan ke nou jwenn nan Matye 16, vèsè 23 e 24. Kote yon moun nan ki vle fè volonte Bondye, se pou l bliye tèt li, se pou l met tout espwa l nan Senyè Jezikri ki te mouri sou pou nou, pou l te kapab ban nou lavi, e lavi ki p ap janm fini. Lavi etènèlman. Si w mete lafwa w, konfyans ou nan Bondye, si w viv ak moun nan nan lanmou ke Bondye te kite pou nou kòm eritaj, si w viv ak moun antanke moun, si w renmen tèt ou menm jan w renmen tèt ou a, se pou w renmen pwochen w, renmen tout moun, tout konpatriyòt, tout moun ki antouraj ou. Se pou w kanpe dyanm, se pou w moutre, e se pou w fè limyè a briye tout kote w pase. N ap ankouraje w pou w li Labib. Vèsè sa a, nou kapab li li Matye 6, de vèsè 9, 10. M pral fè yon kout lekti pou nou. Nan Matye 6, le vèsè 9, 10. Men kijan pou nou lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou mande pou yo toujou respekte non ou. Vin tabli gouvènman ou pou yo fè volonte w sou latè, tankou yo fè l nan syèl la. Se pou volonte Bondye fèt sou latè menm jan li fèt nan syèl la. Ke nou konnen nan syèl la pa gen okenn tach. Tout bagay nòmal, tout bagay legal, tout bagay fèt selon lalwa di Senyè. Nan syèl la, jan yo sèvi Bondye, jan volonte Bondye fèt nan syèl la, jan pouvwa Bondye ye nan syèl la, ke nou menm k ap sèvi Bondye, nou sipoze pran yon desizyon pou nou kapab sèvi li, paske li se Bondye ki bay lavi, lavi ki p ap janm fini. Li menm ki te pase avèk pèp Izrayèl la, ki te fann lanmè wouj an de a, si nou mete lafwa nou, mete konfyans nou nan Bondye, se konsa tou, pouvwa Bondye kapab tabli nan nou menm e gouvènman Bondye kapab vin tabli sou tè sa, pou volonte l kapab fèt sou tè sa menm jan li fèt nan syèl la. E se frè Manèl la akonpanye frè Eloui, kote frè Eloui gen kout lekti pou l fè nan 1 Pyè 14 an, e ou kapab. Jisteman, 1 Pyè, premye vèsè 14, 16, ki di, Comme des enfants obéissants, ne vous conformez pas aux convoitises que vous aviez autrefois quand vous étiez dans l'ignorance. Mais puisque celui qui vous a appelés est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. Selon qu'il est écrit, Vous serez saints, car je suis saint. Et verset 22 qui dit, Ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité. Ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité, pour avoir un amour fraternel, sincère. Aimez-vous ardemment les uns les autres de tout votre cœur. E vèsè 25, vèsè 25 la ki di, Mais la parole du Seigneur demeure éternellement. Et cette parole est celle qui vous a été annoncée par l'évangile de Jésus-Christ, notre Sauveur. La, selon la Bible, selon la parole de Dieu, Kòm nou gen yon sijè devan nou ki di volonte e benediksyon. Kote frè Manel sot li pou nou nan Matye 16 le vèsè 23, 24. Kote Jezi li menm te di youn nan disip li yo, ki se Pyè, Rale kò sou mwen Satan, li rele Pyè Satan. Sòti dèyè m nan, w ap chache fè m tonbe. Li nesesè, li enpòtan pou nou fè volonte Bondye olye nou fè volonte lèzòm. Paske Bondye se Bondye. Bondye se laverite. Bondye se lalimyè. Bondye se chemen, se pòt ki fèmen a, men ki se pòt ki kapab mennen ou a lavi. Wi, se Bondye. Dèfwa, nou prè pou nou obeyi lèzòm, men Bondye non. Bondye ki se kreyatè, Bondye te kreye nou pou nou obeyi li, pou nou viv konplètman pou li. Nou rejete li. Li kite twòn li, li vin jwenn nou. Lemond rejete li. Ase klèman, a di tout sa ki sòti nan syèl, ki vini sou latè, lèzòm rejete l. A di kote lèzòm rejete l sou latè, eben li retounen kote li te sòti a. Li retounen, yo resevwa l selon Sòm 24. Li di ouvri pòt yo, ouvri lento pòt yo, pou wa de glwa kapab antre. Yo di, kiyès ki wa de glwa? Ki se Jezikri de Nazarèt. Se li menm ki wa de glwa. Eben, se klèman pou lemond rejete l, paske lemond pa gen laverite. E laverite te vini pami nou, viv pami nou. Paske se klèman, si yon moun pa gen laverite nan li, li p ap ka renmen laverite. Si yon moun ap viv nan fènwa, li p ap renmen lalimyè. E pi fasil pou wè moun antre nan pòt ki laj la. Men pòt sa l ap mennen w dirèkteman nan pèdisyon. Nan soufrans. Men, le vrè pòt la, pòt ki kwense k ap mennen w nan lavi etènèl. E enpe ki antre ladan l. Enpe, e pa tout. Men nou vin pale selon la volonte e benediksyon. Nou konnen istwa pèp Izrayèl la. Kote Bondye te sòti yo nan esklavaj. Li travèse yo lamè wouj. Li pran swen yo nan dezè a. Kote yo t ap plenyen, yo pa gen manje, Bondye fè lamàn sòti nan syèl la tonbe, yo manje, yo rasazye. Y ap plenyen yo te konn manje vyann ann Ejip, vye vyann sakre avèk zidòl. Yo sonje vyann sa yo lè yo nan dezè. Bondye fè vyann sòti nan syèl, yo manje an kantite. Kote yo gen pwoblèm dlo, Bondye mande Moyiz pou frape woche a, dlo vide. Malgre sa, yo pa fè volonte Bondye. Ala pèp engra, malgre gwo mèvèy, bagay ki pa, e pa di yo te di pèp sa non. Bagay yo wè avèk pwòp zye pa yo. Kòman manifestasyon, kòman pouvwa Bondye manifeste nan mitan pèp sa wi. Au cours de la journée, nou konnen nan dezè cho, nyaj kouvri pèp la pou solèy pa bat yo. Au cours de la nuit, gen li fè fwa, li fè fredi. Gon kolòn de fe ki dese, ki desann pou rechofe pèp la. Pa gen okenn nan yo ki te mouri, pye yo pa anfle malgre 40 an de pelerinaj dan le dezè. Poukisa yo fè tout tan sa? Akoz dezobeyisans. Akoz yo pa t fè volonte Bondye. Yo te tonbe nan tout salte. Men se klè, lè Bondye fè mirak, yo kontan. Lè Bondye fè lamàn sòti nan syèl la, yo kontan. Yo di, Viv Bondye, e li menm sèl ki merite louranj. Men lè moman pwoblèm soufrans, yo bilye Bondye. Yo gentan vire do bay Bondye. Yo prè pou yo resevwa benediksyon Bondye, men yo pa prè pou yo fè volonte Bondye. Kote yo te kòmanse ap fè tout kalite salte. Men, Moyiz ki se lidè, li konnen se sèl avèk Bondye pou l adrese. Li di, Bondye, tanpri, m vle yon lwa. Ban mwen yon lwa pou kapab montre pèp la, pou pèp la kapab viv pou ou. Yon lwa pou kapab respekte, pou kapab gen respè pou ou, pou kapab gen krentif pou ou, pou kapab fidèl avèk ou menm. Pandan Moyiz te ale nan mòn Sinay pou l te resevwa 10 kòmandman, pandan 40 jou, pèp la pa wè Moyiz ki se lidè. Yo gentan fè afè pa yo, yo gentan konstwi yon towo, yon stati an lò, yo fè de sakrifis. Y ap adore li. Yo gentan bilye se Bondye ki te sòti avè yo ann Ejip, kote yo t ap maltrete yo, yo t ap mal nouri yo, ap bat yo. Bondye elimine lame de Farawon akoz de pèp sa. Yo gentan bliye tout bagay sa yo. Men, tounen, Moyiz te tounen. Yo te nan tout kalite salte, nan pwostitisyon, nan adiltè, nan tout bagay, nan sèvi zidòl, tout kalite bagay sal devan zye Bondye. Lè Moyiz tounen, li wè pèp la gentan gaye, pèdi tèt yo. Kote 10 kòmandman sa a, yo pa t resevwa l, paske Moyiz di, nou pase pou nou resevwa lalwa Bondye a, nou pase pou nou resevwa 10 kòmandman nan. Li kraze l sou stati sa. Imedyatman, te gen anpil nan yo te mouri. Yo te kòman, Bondye te kòman, te fache anpil. Li te detwi anpil nan yo. E avan sa, Moyiz te di, moun ki vle apwoche de Dye, vin jwenn li. Men moun ki pa vle apwoche de Dye, yo pral detwi avèk tout vye zidòl sa yo te konstwi a men yo a. Imedyatman, li te kraze 10 kòmandman an, kòlè Bondye te tonbe sou anpil, yo te mouri. Anpil nan yo te mouri akoz dezobeyisans. E menm jan pou nou menm, nou prè pou nou resevwa benediksyon Bondye. Ou di, O Bondye, kase chenn yo. Bondye, ouvri pòt pou mwen. M bezwen marye, m bezwen machin. Men m ap di w sa, si w fè volonte Bondye konplètman jan Bondye mande l la, selon lalwa, selon kòmandman Bondye, ou deja nan benediksyon. Ou pa bezwen mande Bondye kisa pou l fè non. Ou deja ap resevwa tout bagay de Dye. Paske ou nan bòn direksyon, ou nan volonte Bondye. Lè sa pa ou menm ki pral, ou pa bezwen di, men kisa pou Bondye fè. Paske l konn tout nesesite chak grenn moun. Egzakteman. Paske ou deja benediksyon deja. Ou deja beni e Bondye konn nesesite w. Paske si nou konnen pèp, istwa pèp Izrayèl la, e l di sa, Bondye te beni pèp sa, kèlkeswa kote l pase sou tè sa. Li beni. Li beni, wi. Kote l met, li met men l nan yon bagay, li beni. Sa pwospere, wi, li beni sa, wi. Paske Bondye te pwomèt yo sa. Egzakteman. Paske, ou pa wè lè yo te vann Jozèf. Lè Jozèf te antre nan mezon de Potifa, tout sa l manyen pwospere, wi. Tout beni. Yo mande kòman fè depi jenòm sa vini, tout bagay chanje anndan kay la. Hein? Sa e benediksyon. Kote ou pase benediksyon an deja ap swiv ou, wi. Depi Bondye te gentan pwomèt ou sa. Egzakteman. Se sèlman rete, se sèlman fè volonte l. Rete kote li mete w la. Si w bezwen benediksyon, fò w fè volonte Bondye. Egzakteman, li viv pou li konplètman. Paske li di, li menm li sen, nou menm k ap sèvi l la, nou sipoze sen, pafè, nan tout bagay. Nan tout bagay nou sipoze pafè. Wi, paske Bondye n ap sèvi a, li sen. Wi, li sen. La, nan 18 la, li di, sachant que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos pères. Nan 19 la, li di, men, gon kondisyon la, men, par le sang précieux. Mais par le sang précieux de Christ, comme de agneau sans défaut et sans tache. La parole de Dieu. Nou menm ki k ap viv pou Bondye, k ap sèvi Bondye la, sa pa depan de nou non. E pa lajan non menm jan m di nan 18 la la non. Gad met nan tèt nou se vye choz perisab, vye choz san valè. E pa de lajan non, oubyen lò ke nou te, ke nou te, yo te achte nou non. Men pa san. San presye, lajan pa ka peye sa. Lò, dyaman, men san de Kris, san de Jezikri, san de lanyo, ti mouton Bondye a. Avè l, yo achte nou nan esklavaj peche. Sa fè l di, pou nou pirifye nou, ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité. Wè, en obéissant. En obéissant à la vérité. La vérité, c'est Jésus-Christ. Se Jezikri. Nou pa ka bay tèt nou manti. Jan Jozye te fè deklarasyon avèk ansyen, avèk pèp Izrayèl la. Si n ap sèvi Bondye, sèvi Bondye. Si nou p ap sèvi l, jodi a menm, chwazi Bondye n ap sèvi a. Se vye bondye ansyen, vye fo dye, vye imaj ke nou t ap sèvi lè nou te ann Ejip, oubyen lè nou te dan le dezè. Sèvi l, demontre ke Bondye n ap sèvi a, paske nou pa di, nou pa pafè pou nou sèvi Bondye. Yo te poze l kesyon, poukisa? Paske nou pa diy, paske Bondye nou an se yon Bondye ki apa. Jozye 24, vèsè 19. Bondye nou an se yon Bondye ki apa, yon Bondye ki sen. Nou pa ka sèvi l. Li di, klèman, si nou pa vle sèvi l, mwen menm avèk tout fanmi, avèk tout lakay mwen, mwen m ap sèvi Bondye. Mwen m ap sèvi l, m pran desizyon pou m sèvi l. Malgre tout bèl bagay li fè devan de je nou, jiska mentnan, nou poko vle ka sèvi Bondye avèk tout nou menm, avèk tout kè nou. E l di, si nou kite Bondye, li pral leve dèyè nou. Pou tout bagay, pou tout bagay li fè nan lavi nou. Pou tout sa l fè pou nou. Pou kounye a nou pa sèvi li avèk tout nou menm. Wi, li pral leve dèyè nou. Dèfwa, nou prè pou nou fè pwòp volonte pa nou. Paske lè n ap viv pou nou, e volonte pa nou wi n ap fè, e pa volonte Bondye non. Sa lapawòl di, li di, ke volonte Bondye fèt. Fèt nan lavi ou, nan lavi fanmi ou. Wi, ke volonte Bondye fèt. E sa Bondye vle a li ki pou fèt. Dèfwa nou konn ap chache yon rezilta, n ap chache yon solisyon, n ap chache yon repons nan men Bondye. Lè Bondye resi reponn nou, repons la ki se non. Lè sa nou rete chokan, nou estomake, nou boude, nou fache poutèt non Bondye di a. Men èske w konn pou ki rezon Bondye di non? Bondye sèl ki konnen, nou pa ka estomake. Se sèlman di, ke volonte Bondye fèt. Mèsi Bondye. Paske bagay ou gen dwa t ap chache, rezilta ou t ap chache a, li gen dwa pa t nan volonte Bondye. Sa w te vle pou ou a, se pa li Bondye vle. Li pa bon pou ou osi. Wi, di, ke volonte Bondye fèt nan vi mwen. Paske sèvi Bondye, nou toujou di sa, e pa manje, bwè, e pa manje diri, bwè kola chak jou, pou nou di n ap sèvi Bondye. Sèvi Bondye a, li gon dèt a peye. Genyen pou l peze w. Menm jan ou konn andeyò, mwen se nèg andeyò, ou konn lè abitan li graje manyòk la, pou l tòde l. Pou l tòde l, pou l retire dlo a. Dlo. Tout dlo anmè. Paske si dlo a rete nan manyòk la, sa l ap fè lè l fè kasad la? L ap gate l, l ap anmè tou. L ap anmè, li dwa menm ba w pwoblèm. L ap fè vant ou anfle, anben konsa lè nou nan men Bondye, nou se yon esklav, nou se yon manyòk ki graje, Bondye ap tòde nou. Tòde nou pou l retire tout dlo. Lè l fin retire tout dlo sa, lè sa nou pafè. Lè sa nou bon. Egzakteman. Fò, èske nou kite Bondye tòde nou pou retire dlo a? Dlo ki amè, dlo ki gen pwazon ladan l. Èske.